Pèp ayisyen gade videyo sa pou mwen. Gade videyo sa pou mwen. Nou wè eta ayisyen sanwont. M sezi wè yon ayisyen, m sezi wè yon pèp yon nasyon konsa sanwont nan eta sa silvouplè. M sezi wè yon nasyon sanwont nan eta sa yo. An eta Repiblik Dominiken ap pouse do nou, maltrete nou, tiye nou. Nou jwenn mwayen n ap pran raje al Repiblik Dominiken toujou. Monchè Ayisyen nou twòp. Nou twòp. Nè kraze m nou twòp. Nou twòp vre wi. An eta Dominiken ap pouse do nou la, ap imilye nou la. Epi nou jwenn mwayen n ap pran raje pa pil pa pakèt pou nou ka rantre Repiblik Dominiken. Monchè yo te sipoze pran nou, pran nou tiye nou lage nou nan boukan dife monchè. Sa enposib monchè. Enposib epi moun, moun nan peyi etranje ap fè kè sansib pou nou ap sesi, ap sesi, ap sesi, ap sela. E poutan yon e sanwont nou ye. Sanwont, sansal. Menm si bagay la di an Ayiti se nan peyi ou ye pran kè, pran kè. Travay latè, fè ti komès, gen ti bagay sa yo nan andeyò yo, e pa tout andeyò yo ki, e pa tout pwovens yo ki gen gang ladan yo. Pocha man. M gade videyo sa m tèlman, m tèlman, sa tèlman fè m mal. Ou wè, ou wè yo, yo kenbe yo, yo fè yo fè yon lin. Monchè, Ayisyen nou espesyal vre wi. Pèp Ayisyen nou espesyal. E pa tout non. E pa tout paske gen nen kale ki di yo pap tounen Repiblik Dominiken ankò. Y al travay tè. Gen ki pa menm gen tè, yo lwe tè, y al travay. Elas. Monchè.